Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa m vin pale nou de Renel Cinéus ki fèk siyen ansanm avèk Atlético Villarreal k ap evolye nan chanpyona dominiken an e nou konnen ki gen kòm antrenè Rubens Présumé di Itala. Nan videyo sa m vin pale nou de plis de jwè a, kiyès li ye, pakou li nan chanpyona nasyonal la, donk rete jiska lafen pou pa rate ankenn detay. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou pou ede platfòm lan avanse. Renel Cinéus sot jwe chanpyona nasyonal D1 espesyal la an Ayiti ansanm avèk FICA e m ap kite nou avèk ti kout videyo sa pou n konn plis detay sou li. A ki laj ou kòmanse jwe foutbòl? Ase jèn, tankou timoun, timoun m kapab di m ka evalye anviwon 6, 7 an m panse. Se lè sa. Avan w te jwe nan Real du Cap, ou te gen yon lòt klib ou te konn jwe ladan? Non. M te konn jwe jwèt bò lakay, vakans, men premye klèb mwen se Real du Cap. Moun ki kote w ye? Vodrèy. Vous êtes yon fanmi de konbyen anfan? 7. Ou menm ou se dènye, ou se premye, ou se twazyèm? Non, m se dezyèm. Ki modèl ou nan foutbòl? Yo anpil wi, a lechèl nasyonal, moun m konn jwe avè l alafwa ki se modèl m se Bikou, Bikou Bissainthe, Jeudy Johnson, ke m fè anpil tan avè l o sen de Real du Cap, epi Monima Constant Junior, a lechèl entènasyonal, tankou m di w yo anpil, Toni Kroos nan pòs sa, Casemiro dans un tan, se te youn pami sa m renmen yo. M panse nan nouvèl jenerasyon sa, m pran plezi m osi pou m gade Gavi, Baselonè a. Jan m te di nou an, Renald sot jwe chanpyona D1 espesyal ki sot fèt Ayiti an la ansanm avèk FICA. Malerezman klèb la te fini dènye gwoup A a e yo te make 2 gòl sèlman. E kiyès ki te desizif nan tou lè 2 gòl FICA yo? Renel Cinéus. M ap envite w gade gòl sa. Nan konpetisyon sa li jwe 8 match, make yon gòl e delivre yon pas desizif, tout sa malgre ekip li an pa anfòm, donk pou montre nou kalite ke jwè sa genyen. M panse jwè sa se yon bon pyon e arive l nan ekip Villarreal la ap pèmèt li plis demontre sa l ka fè. Pa ezite di m nan videyo sa sa n panse de jwè sa, abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.